pa bak. M ap fann tèt ou, frè. M ap fè w fè pousyè, brother. Mwen, frè, m fèt mafya, m ap mouri mafya, ou konprann sa m vle di la? Yo, wè ti sa w gen nan men w la? Desann mwen, desann mwen, Ti kaka sa pa desann mwen, brother. Shit, man. Fon ti bak, fon ti bak. An menm tan ke ou frè a, ou gen bèl bagay nan men w. Sa ou vann chè, man. Fè bak, wi, G, pa pale, pa pale, fè bak. Ou ka just eseye konprann, paske se yon mafya, toujou rete mafya, just, ou just konprann kounya la. Paske wè, pandan se tan w ale sa la, m gentan konprann ou. So, se pa anyen ou ka fè m ansanm avè l non. Bagay dòd la pa janm pèse. Bon, jan mafya, lè se mafya ou mafya ou pa konn li, ou pa monte jan moute la. Yo, eseye desann tèt ou la pou nou pale pito. Janm desann li. Olye m ta desann li la sou ou pou m desann, m fè dlo kò w benyen kò w. Ay, ti kaka w la ou pa ka fè mwen avè l. Wè, gade m byen. Ou konprann sa m vle di w la, wi. Dòd la ap toujou rete dòd la. Bagay mwen menm, ti kaka w la ou pa ka fè m anyen. Fize w, fize w pou frekan. Fize m non, frè. Shit. Shit, man, paske mwen reve lanmò. Ti grapya, depoze kaka w la, ti tenton w la, vini m ba l. Vini m ba l, ti grapya. Mafya, mafya, mafya. Ti grapya, avanse vin jwenn mwen non men. Se pa fè makak. Ou mèt avanse, m p ap fè w anyen. M p ap fè w anyen. Mafya, mafya, Love wi, paske m pa ka ba w li ansanm avè men dwat la ankò. Paske ou gentan yon ti grapyay deja. Non, pa pale ti grapyay. Oh oh, se pa jwèt. Gen kèk jou m pa vin la, mezanmi. Angela, kòmè sou bèl wi papa. Mezanmi, oh oh. M tande yon vwa tele, kiyès sa? Fò ta di se sè m. Ayayay. Oh, se pa vre. Sè m? Ah, ou sezi. Ou sezi, mezanmi. Oh oh, gade eta pitit la. E ou menm? E ou menm, men gwosè w. Yo di m ou vin isi a, ou pa menm rive vin wè m menm. Vin chita, vin chita, vin chita. Se pa fòt mwen k fè m pa vini. M pral eksplike w pitit. Bon, kote lòt timoun yo? Kote nyès mwen? Ah, Gaëlle sòti pitit. Li vin ansanm avèk Manou, ou konnen sèl Manou m bay kòb san. Nou pale. Wè la. Just poze. An m di w, ki w ap brase isi a la menm? Gen anpil moun ki toujou di y ap pull up an bèt, e poutan anyen yo pa ye. Deja wè gen bagay la monchè, bon pou wè eta nou la pou ta di. Ki eta w ye? Ah monchè pa fè sa. Ki eta w ye? W ap just gade dòd la, ou konprann sa m vle di w la, w ap vin gen kontwòl tèt ou, ou konprann li? A e sèl sa ka achte tout ti sak sou. Se vre mafya? Yeah man. E ou menm kòman ou fonksyone? Ba mwen, ay mwen m se Pòtoprens m ta renmen frè a. Paske m just nan yon ti show, m just lage m andeyò a, ou konprann sa m vle di w la wi. Paske yo toujou di depi w gentan nan show deja, nan peyi w ou konnen m ale nan peyi m frè, ou konprann. Men sa w wè pandansetan m ap pale ansanm avè w la, paske nèg la m te gen pwoblèm ansanm avè l la, yo just gentan yo tiye l men. Wè la m pral tounen nan geto m ankò, ou konprann sa m vle di w la. Paske ti nèg sa se yon ti nèg ki renmen fresh li anpil. Mafya, e nèg Gonayiv m ye, nèg Rapid. Wè depi w gentan tonbe la, m deja wè se yon entèlijan ye, w ap afè m. Ban m di w sa byen, m konnen se nèg, kòm ou di se nèg Raboto ye, paske nèg Raboto toujou gen kran men non. So ou wè sa k fè m pa fin ansanm avè w, m pa etenn ti souf ou. So e paske m wè ou gen kran men. Ou ka nan baz pa m lan, konprann wi. So nan sans w ap pale la, ou pa pale nan sans mafya. Depi se mafya ou ye mafya, ou wè sa m di w? Mafya rete mafya. Pa gen de mafya, yon sèl mafya. Yo, a m gentan di w sa deja, ti grapyay ou ye a, se yon ti grapyay ou ye. M ap eseye mete w nan fason, ou konprann sa m vle di w la. Se pa pale, se pale w ap pale. Nèg ki pale la depi devan ou deja wè, ok? E pa cho, pa gen pwoblèm paske mwen m gen anpil kontak fòk nou ta mete ansanm avè l. Paske wè pandan se tan m ap pale ansanm avè w la, m gon senatè ki fè ak rele m la pou m jere yon seri de bagay pou li. Genlè m pral eseye pase w li paske mwen menm ti bagay grapyay sa yo m pa ka jere. Pa ka di m non frè a paske m ap vire wi. Ban m kontak ou bro. Anpil love wi mafya. a, pa gen m pa konprann kò a menm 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 menm. M pa konprann kò a menm. Ki moun m tande nan jaden m nan la? Ki moun m tande nan jaden m nan? M pa t konprann kò a menm, paske m pa nan chante. Nenpòt moun m jwenn nan jaden an, m ap koupe tèt li. Kò a pa t bon menm. Kò a pa t bon menm. Pa t bon menm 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 menm. Alò m vin fè ti nen sa la. M ka fè ti nen sa m kontinye. M pa konprann kò a menm. Ki moun ki nan jaden m nan mwen? Oye, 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 oye. Oye. Avan yè. Yo, si m pa gen sou mwen, yo tiye m deja. Oye, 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 oye. Oh, e moun sa ki nan jaden m nan? Ou tonnè, oh, oh, non, oh. Fè kò yo. Non, pa di m fè kò yo. Kòman w fè w ap antre nan jaden m nan ou pa di m anyen? Monchè, ou konnen m pa t wè w. Ou pa t wè m? Ou pa konn kay mwen? Monchè, ou konn jaden m yo? Wi, m konn. Oh, pou nou vin tann avan yè la. Nan, nan, nan jaden pi wo, pi wo granmè a. Sa k pase? Di m non byen. Yo vin tann yon kout bouwe. Ou pa t ka rele m paske mwen menm fò m pa t. Ou menm ou vin la. Ou fè yanm yo pa ka pouse byen. Tande, tande, tande pa kole, ban m di w byen. Mwen avè w nou rekonèt lontan, se bon konpè nou ye. Nou rekonèt lontan, ou pa sipoze vin nan jaden m lan konsa. M te ka koupe tèt ou wi. Tande, tande, tande. Mwen menm. M pa kwè, mwen menm. Kò m pa t byen, kò m pa t byen, ou konnen lontan m gen m pa wè w. Gen lontan. Ki kote ou menm? Ki kote? Kounye a, ou vin tann kout, ou t al Latibonit, ou vin tann kout. M te gon senti fè mal. Ou konnen m pa t ka ba madanm lan anyen, m pa t ka travay latè. E ou y ap fout granmoun ou ye? Kòman ou? Kounye a la m pa t ka fè anyen. Ou konnen yo vin tann yon kout pou ou lè w pa kote m lakay la m defann sa. Non, pa, oh non! Yo te byen fè m, m sot nan gran lakou. Men ou konnen kiyès? M sot nan gran lakou. M pile bout la wi. Ou pile l? Oh! Epi si, m gentan pran yon bagay, yon resèt la. Wi, m pile bout la. M desann lè yo di m konsa ou ka gadel. Oh! Ou al anba tè. Si m pa gason m tonbe. Tonnè boule m! Si m pa gason m tonbe. Mwen si w te rele m, m t ap tchwe frèt. Tchwe frèt. M pa konn ki moun ki tann li. Paske nan bon m di w, wè tè m genyen bò pisòt la. Wi. Yo fè l pa ka pouse anyen wi. Chak plant m met ladan, li pa mache anyen. Gade, vin kote m lakay la. Ey, wè, ou fè m nève. M pa pral bouke non. Kalme w, kalme w. M pa pral bouke. Gade, ann pale de ti nèg nou. Gade, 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 vin kote m. Si e pa ou menm la, m koupe tèt ou. Gade, vin kote m. Bon, m ti vòlè la. Gade, wè la, wè pye bwa sa la, lè n ap fè you kawo, n ap fè w tounen bèf. Gade. M pa gen atansyon. M pa gen atansyon pou fè moun mal. Oh, ok. Si w pa gen atansyon pou fè moun mal, kite Non, jamais de ma vie. Paske wè mwen menm ou konnen m pa jwe. Ou konnen m pa jwe, yo fè yon bagay konsa nan jaden ou pa rele m. M konn se sèl Manou m bay kòm zanmi, li sòti, li di m l ap vini. Men si l te konnen w t ap vini la, l pa t ap deplase. Love you, m te byen kontan wè w wi sè m. Pitit, se pa de kontan m pa kontan wè w tou non. Hey pitit avanse, vin chita pre m pou m ba w zen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, m tande koze wi madanm. Ou konnen, Gonayiv cho, pwoblèm, bandi pran zòn nan nan men m. Ou konnen m gen, m te panse poze kandida pou senatè men m ap gade m wè. Ayayay, li t ap bon pitit ou konnen pou jan peyi nou an ye la. Ou t ap gade pou wè kòman w te ka fè pou peyi a. Nou konnen gen yon pakèt moun lè yo fin poze kandida, yo fin genyen, annapre yo bliye moun ki te ede yo rive. Bon, ou konn t ap byen kontan sa sèm. Non sèlman, se pa sa sèlman. Ou konn pwoblèm mwen la? Se m bezwen fè yo diferansye ant mas eklere a avèk mas pèp la. Pou ki rezon? Ou konnen m fè ti vwayaj, ou konnen m ta, ou sonje m t al Sendomeng, m te fè konbyen tan lòt bò Sendomeng? Wi, m sonje sa. Ebyen se youn nan bagay ki enspire m pou m ale pou m poze kandida nan peyi a pou m wè si m a chanje peyi a. Ah, jan w tankou jan w wè lòt bò Sendomeng ap viv, moun Sendomeng ap viv avèk moun Ayiti, peyi a pa menm jan. Non, machè, Sendomeng ak Ayiti se de bagay diferan. Ban m di w byen. Lè gon kandida, lè yon moun poze kandida a la prezidans ou senatè ou depite, nenpòt sa l te ye a, manda Sendomeng nan se katran li ye. Nan katran sa a, pèp la fin vote l, yo fini, yo pa gen anyen y ap di ankò. Kit pèp la te joure, kit prezidan oubyen senatè oubyen sa l te a te joure, li te fè sa l te fè, li te moute manje, li kraze peyi a, yo rete trankil. Y ap joure wi, yo rete trankil. Kou katran rive, yo kite l fin fè manda l la. Kou katran rive, y al vote yon lòt moun. Ou dimwens, yo di bon, ban m ba l yon, kòm m wè jan l ap sèvi a, l pa byen sèvi, ban m ba l yon lòt chans ankò, pou yon lòt katran ankò. Si apre katran sa, bagay la pa mache byen, yo flanke l atè. Ayisyen toujou ap kraze, brize. Enben, an pasan, pitit, kite m ba w yon bagay pou bwè, nou p ap pran anyen la menm. Ti dlo, ji, nenpòt sa l ye. Ti dlo sèlman, ou konnen m fè sik. Gen ji la, wi. Non, cheri, ou konnen m fè sik, m pa ka bwè bagay. Bon, ben, ok, dakò, cheri, m pral chache dlo a pou ou. Dakò, madanm. Mezanmi, gade gwosè madanm nan, gade jan l bèl. M ap vini, sista. Ban m pran l pou ou, kounye a nan frijidè. Ok, dakò, cheri. Gade, ban yo byen. Si nou tout ki nan andeyò a, nan Pòtoprens, kèt yo, sa k ap travay yo, sa k ap travay yo. Yo, ban m di w, se yon gwo kiltivatè m ye. Wi, nou konnen. Ou wè avan la? Wi. E pa de kamyon k tonbe nan jaden gwo kot gilbòt la. Wi, kot gilbòt sa, se nan gilbòt la anba? Wi. Wi. Tout moun yo kanpe sou ran. Wi, yo sezi. Oh, oh, eh, si m pa travay la jaden. Lavi yo pa manje. Timoun mwen yo ki laba a. Yo pa manje. Ki yo t ap fè aprann a fakilte jan w di l la, fakilte. Wè, dayè, paran m pa t mete m lekòl, m fè efò. Wi, m konnen paran w pa t mete w lekòl. Men ou konnen se yon agwonom. Ban m di w, si nou tout la pati nan lavil. E tè yo sa k ap bay travay. E moun lavil yo, sa y ap manje? Yo p ap manje anyen. Ah! Paske, ban yo byen. Konbyen machin ou di? Mwen se 10 kamyon m voye lòt jou Pòtoprens. Mwen, son kote m pa konnen mwen m voye. Tonnè kraze m! Konbyen kamyon k vin la konnen? Nan gad e 30 kamyon wi. 30 kamyon? Enben wout. Gade! M ba yo berejèn. M ba yo manyòk. Wi. Si nou plete yo. Nou met tèt nou ansanm. Nan fon gwo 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 bout tonton jaden. Gwo bagay, gwo bagay. Wi pitit, eh wi pitit, bon ou menm menm kote mariw menm, kote m pa janm wè bòfrè m non. M pa janm wè bòfrè m lè m vin la a. Ah, mesye sa pitit li konnen l nan travay li pa ka chita. Mèsi. Men pitit mwen, lòt ti piti a. Bonswa matant ou. Salye m non cheri. Bonswa matant. Oh, m pa konnen non. Demwazèl wi. Oh, bon nou pa anpil tan. Bon nou pa menm sanble sè. Se konsa Sendomeng nan. Nou pa menm sanble sè. Nou pa janm fin wè. Cheri, e pa fòt mwen. Ou konnen, syans politik la se lòt bò a m al etidye. Ou konnen sa. Se poutèt sa ou pa wè m, m pa t ka vini cheri, m pa t ka vini. Gaëlle li menm li fin demwazèl, sèl ti piti sak nan menm. Ou konnen. Ou pa bezwen di m pitit. Wi pitit. Ah, sa m gen m fè la, m panse m ap vin fè bagay moun kidnape la, ap kidnape moun, bagay vòlè non. Mwen menm m vle mennen yon politik ki pwòp. Kòman, nan ki fason m bezwen mennen politik ki pwòp la? Paske lè m rive Sendomeng, ki tou pre nou, vwazinaj ke nou ye, m pa panse ke m te ka wè peyi a chanje konsa. Yon seri de bèl bagay w ap gade, w ap gade bèl wout, w ap gade bèl pon, yon seri de bèl bagay, moun respekte moun. Lòt bò a, se vre, yo gen pwoblèm rasis yo avèk Ayisyen. Men sa pa vle di ke yo imilye nou depase. Men, pwòp Ayisyen an nan peyi an, l ap ba w pwoblèm. E ke se jan de bagay sa m vle chanje Ayiti. Epi, ou konn sa k tiye m nan? Moun ki gen kòb la, li voye ti egare yo al kraze brize. Pandan se tan, Sendomeng, lè yo gen pwoblèm politik, yo pa kraze, yo pa brize. Ou konn ki, yo te konn fè sa avan. Yo te konn fè sa avan. Yo te konn fè sa avan. Sa k vin pase? Prezidan an vote yon lwa, lachanm vote lwa, li di depi s on moun ki kraze yon byen leta, l ap pran prizon jiskaske l mouri. Enben, men sa k vin sove peyi a. Kounye a, nenpòt sa k bagay, kit ou tande sesi, sela, anyen pa kraze. Prezidan fin fè tan l, li ale fè wout li sou pouvwa, yon lòt pase. Si lòt la fè menm jan ankò, yo fin kite l fè tan l, yo pa janm pou di ap kraze bagay, ap fè prezidan kite pouvwa. Non, pa gen bagay sa a lòt bò a. On ane pou bannann? Non, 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 non. Tande. Wi, tande. M sonje ou mèt pale m an konpè. W ap tande yon jèn ki pa konn travay, gade m sezi. Wi. Genlè l aprann bagay sa yo. Li fè m konprann. Men sa pou m fè. Wi. Lè misye vini, bay, li konsa. O, li konnen m gen tè. Wi. Ou konnen m konn plante bagay yo menm kote. Yon mal grandi. Wi. Ou konprann sa m di w la wi? Etan non poud nan jaden w la? Non monchè, tann mwen pale w! A men pale nan, pale nan! Poukisa w prese pase mwen konsa? M ap esplike w yon bagay, tann mwen! Ou konnen w pi gran pase m. Wi. M konprann. Adjwen jòn nan m ye. Ou wè m kòmanse bosi? Travay m travay pase w! Wi, m konnen. Kounye a li esplike m. Li esplike m konsa. Li di konsa si w gen plizyè jaden. Wi. Ti gason rele Lukenbech. Lukenbich. Lukenbech. Ou pa konn Lukenbech? Ti gason toujou dousman, pa janm si. Lè l salye w, ou wè l pase bonswa tonton. E pa ti gason m te bat anba mango anba a? Wi. Lè l t al kaka anba l la. Wi. Kounye a, li konsa, si w gen plizyè tè. Pou fè tout fon sèl. Non. Oh, ou prese pase m. Li di konsa, si w gen yonn pou plante bannann sèlman, yonn pou plante yanm sikin, swa yanm reyal. Yanm ginen. Swa yonn pou plante kawòt. Wi. Kounye a, y ap grandi pi laj, y ap jwenn kote pou y al ayite kò yo. Wi. Donk, mè desann. Kounye a, si w, m ap mete l la pou pa blese. Non, ou ka kenbe nan men w, men desann li. Non, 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 kite l la. Kounye a, Wi. Li fè m, li wè m, m vin panse bagay sa yo, m pa di l anyen. Li on bèl ide l ban mwen. Si w panse, w ap tande m wi. Wi. Si w panse l ap bon, men sa n ap fè. Tè pa w la, ou wè tè pa w ki bò kote m nan? Wi. N ap mete l ansanm. Wi. Pou n fè yon gwo jaden. Wi. Monchè, mwen konpè m pa dakò. Sa a mwen konpè m pa dakò. E kisa m pral plante? N ap fè yon sèl jaden pou nou de a. M pa dakò. M pa dakò. M pa dakò. Gade, m prale. M pa dakò. Anvan 2 zan, 3 zan, nou sipoze milyonè, wi. Mon konpè, on ti fèy te vin chache, m pa dakò, m ale. Bon, mezanmi, si pèp nou an te konn ap panse konsa isit, yo te ap gade jan Sendomeng fonksyone, e pa konsa nou menm nou t ap ye Ayiti non. Pèp ayisyen li menm tout nenpòt bagay se kraze brize, ou mèt wè fin fè nenpòt bati, nenpòt bagay, apre sa yo kraze. Menm mwen m ta renmen konnen Sendomeng sa se. Men sou bagay politik ou a pa lage l. Pa lage l depi w konnen kisa w ap fè tout bon vre pou ede pèp nou an, paske pèp nou an se yon pèp k ap fini sou pye san nou pa kisa. Chak moun ki fin di y ap fè tèl bagay, fè kan yo fin bon, tout bagay fini. Kou yo fin bon, yo mache pòs yo, yo mache. Epi gon bagay ankò, men politik m pa renmen nan peyi a. Politik sa fò m chanje. Gade ou menm ou fin etidye, ou fini nan inivèsite. Ou pa ka jwenn yon bon travay. Ou pa ka jwenn yon bon travay. Pandansetan, sa k pran pouvwa a li menm, fanmi l pa menm konn anyen menm non. Li pa t etidye anyen non, epi w tande se li k nan pòs sa k etidye a, sa k merite pòs la. Sa pa bon. Mwen menm, ou menm yon lòt ki fin, yon lòt moun ki fin mennen pitit li, fin kondwi pitit li, fini lekòl. Epi sa, yon bagay konsa, e kisa moun sa pral panse? Li pral vire do, li pral Sendomeng. Li pral vire do, si l gen posiblite, l pral lòt peyi. Men m pa kont yo, yo di tout Ayisyen ap fin kite peyi a. Si yo pa kite l, sa pou yo fè? Mwen menm m pap kite l paske m vle chanje Ayiti mwen menm. M vle chanje Ayiti. Se sa k fè m pap kite peyi a, men m vle pou Ayiti chanje. Li t ap bon si tout moun te panse menm jan ansanm avè w. Non, gen ki konn ap pale konsa jan w ap di a, malgre se sè m ou ye, se pou ou pou m ye. Gen ki konn ap pale konsa, annapre lè yo fin bon, yo va sonje si nou la. Ou konprann? Ah machè, wi, m konnen, wi, se sa m di w, wi. Se sa m di w. Se sa m di w, an apre. M te byen pwòp la, ou gentan fè m fache. Pa fache, sista, pa fache. Ou gentan fè m fache. Fè m etire politik la. E sa, e, e sa k fè nou pa ka met tèt ansanm, nou p ap janm avanse. Nou p ap janm avanse nou menm Ayisyen non. Tande m byen m ap pale w. Tè m lan, m plante kawòt, zonyon, bètrav. Se 10 machin m voye ale, m pa Pòtoprens, jan m tande yo di la. Kote gen plis pil kidnapin nan, m pa konnen. M mèt voye yo ale, mwen m pa prale, paske se kòb m bezwen. M ap travay, paske si m pa travay, moun lavil pa ka manje. Ou kite tè w la, ou vin dèyè fèy nan bay mwen an. Manman, konpè nou ye menm. Non, pa di m sa, paske pou nou met tèt ansanm, pou nou fè yon bagay konsa, pou nou kreye yon kote. Tè sa la, kisa w konnen m ta pral plante ladan? Kisa w ta pral plante ladan? Sèl kawòt m ta plante ladan wi. Enben, mon konpè, n a gentan pale. Pale, n a gentan pale. Non, ban m di w, ou fè m nève. Ou pa konn ti gason. Lontan, li rele. Jwe cheri, al jwe, m ap pale ansanm avèk matant ou. Anvan m ale fò m wè w wi. Reponn matant ou non, di wi. Anvan m ale fò m wè w wi. Di wi matant. Ok, dakò. Ah, dakò. Wi sista, ann tounen sou afè politik la. Mwen menm, pa gen anyen k ap fè m rete non cheri. Paske m vle chanje Ayiti. M vle chanje Ayiti. Kòman w ta fè wè yon zòn ak yon lòt zòn y ap goumen? Moun van, moun ti malerèz yo, poko dyab yo, an antre Sendomeng, al achte machandiz, bandi kenbe bagay yo, yo sezi yo, yo bagay. Politik la se antre gran nèg yo. Epi, ou konn sa k tiye m nan mas pèp la? Mas pèp inyoran sa a. Gran nèg yo, gen lajan nan men yo. Angiz pou yo mache sou gran nèg yo, se gran nèg yo pou yo t ap toupizi. Epi se menm ti malere yo, se sa k ap tiye m, se sa k ap domine m nan. Menm ti malere yo, menm ti malere yo y ap fin toupizi kote gran nèg la k ap ban nou lajan, k ap ban nou zam, k ap ban nou seri de bagay pou n fè l la. Al sou do pye l. Enben se pwoblèm sa m gen avèk Ayiti, pwoblèm sa. Anben sè, pa dekouraje ansanm avèk sa. Pou ti malere yo, pou yo ka avanse pitit yo pi devan. Gen ki pa gen èd vre, yo vle fè l, men yo pa gen èd ak kisa pou yo fè. Toujou nou tande yo kidnape, ata menm ti machann. Wi, e sa m tande, se sa m wè. Bagay, tout jan de bagay sa w gade, bagay sa w fè tèt mwen fè mal. Epi pou w ap gade yon peyi nou te okipe konbyen tan, epi kounye a la se li k ap pran devan nou. Hein? Kote nou ye? Epi, gade, m t ap travay nan yon otèl. Ou konn sa k pase? Ou wè Labadi? Wi. Lè blan yo konn gon seri de touris ki vini nan vakans. Lè blan sa yo vin nan vakans, paske gen ki wè foto, ki wè piblisite pou Labadi. Lè yo mande pou, lè blan yo mande pou y ale Labadi, ou konn sa yo di? Yo di blan, ok, n ap mennen w Labadi. Gon kote k rele Alèn, e Cayo Aleno. Se la yo mennen blan nan mitan yon ti vil, yon ti mitan dlo ki gen ti pisin, ki gen ti plaj, bagay, ti kay, menm bagay touris yo. La yo mennen blan, yo di blan se Labadi. Pandansetan, si peyi nou an pa t konsa, blan t ap antre nòmalman. Blan t ap antre, mwen m gen blan k konn ap di m pou m mennen yo Ayiti. M ta mennen yo vrèman, men kote m pral mennen yo? Kote m pral mennen yo? Nou pa gen peyi, men se nou menm Ayisyen pou ki goumen pou nou mete peyi a sou pye. Ou wè se yon peyi pa gen soti pou li vre. Epi, pi lye touristik, Sitadèl, mete yo menm ti bagay ou wè Sendomeng, ki gen yon bagay Sendomeng, ki gen Brezil tou, yo konn fè l pase anlè. Yon bagay ki gen Sendomeng, yon ti machin yo konn fè l pase anlè. Si yo te mete. M vle pou al Sendomeng avè m. Sa w prale fè? Lè mwen fin pran pouvwa, lè m fin pran pouvwa, mwen menm m ap vizite avèk tout fanmi, paske w konnen m ap gen kat diplomasi nan men m. Lè sa a, m ka mande pasaj pou tout fanmi m. Epi vakans, vakans. M ta byen, m ta byen kontan. Vakans, pitit. Ti byen granmoun. Ti gason. Ti gason kele. Non, non, nou te met sa, li pati. La, li pati. Li pati. Li toujou mache yon ti gason gen koul, yon bagay koul bay nèg yo, koulè. Ah, koulè nan tèt yo. Li bay yon koulè wouj. Egzakteman. Ok. Kounye a, m tande sa ti vòlè sa a. Wi. Li lage kò l Pòtoprens. Li lage kò l Pòtoprens. E misye k rete isi a. Wi. Pou kont li. Ou konnen manman l te mouri, papa l te mouri. Li ale. Li rantre nan bandi. Non, li pa rantre nan bandi. Kounye a, li vini bò kote m nan, li mande m yon ti jaden bagay pou l sekle pou mwen. Wi. Li vòlò poul yo? Non. Bagay sa l pa ka fè l. Ou pa konn sa m fè l kado, m fè l kado ti monnen. Si l jwenn yon moun ki pou ede l, swa l pou l al lekòl, swa inivèsiti. Inivèsiti? Inivèsiti. Non, e anivèsiti, yo di inivèsiti. Inivèsiti. E, pe, wi. Hey! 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 Sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, ann ale, ann ale, kanpe, kanpe, kanpe. Kote w ap fè, kote w ap fè? Mwen, wi, pale yo. Kote w ap fè? Anba, m tande l. Mwen, m ap fè isit, isit, anba, ann ale, m tande. Anba, ann ale, m tande. Anba. Ann fè l tande. Non, m p ap fè la. Si w pa tande sa, e nan mouton w.